Kòman nou ye? Kòman nou ye? M ap salye nou. M ap salye peyi a, m ap salye tout moun. Moun ki gen zòrèy, moun ki ka konprann, moun ki ka tande. Ok? M salye nou. Nèg yo vin ak yon sèl chanson nan tèt nou. Yo bezwen refè peyi, ok? Yo bezwen fè peyi, ok? Èske peyi a se sèl pwoblèm bandi ki genyen? Èske sèl pwoblèm bandi ki genyen? Ok, ann fè yon ti analiz antre nou menm. Konbyen depatman ki pa gen bandi ladan l? Konbyen zòn, konbyen vil pwovens ki pa gen bandi ladan l? On peyi, grangou ap tiye tout moun ladan l, tout moun ap soufri akoz de yon sistèm, epi nou menm nou chita la pou n ka fè politik, pou n ka bwote tout rès sa peyi a genyen, pou n ka vòlè tout. Nou pran pòz, se ensekirite, se sesi, se se lòt bò. Kiyès ki kreye ensekirite a? Kiyès ki mete tout geto yo jan yo ye a la? Nou menm ankò. Kiyès ankò k vini k ap pran pwòz pale de geto a sèlman, epi n ap goumen antre nou, n ap goumen pou pòs, n ap goumen pou yon seri de bagay nan figi tout moun la? Nou menm ankò. Hein? Bon, gade dat palè nasyonal kraze depi 2010. Nou poko janm pale de rekonstwi palè nasyonal. Epi n ap pale pou n refè peyi. Peyi konn fèt san palè, peyi konn fèt san yon seri de bagay. Hein? Ok, ann fè yon analiz. Konbyen zòn ki ame? Poukisa zòn ki pa ame yo p ap viv? Poukisa zòn ki pa ame yo, moun yo pa gon vi amelyore? Poukisa zòn ki pa ame yo, kondisyon moun yo pa reyini? Ok, zòn ki ame yo, nou gentan manje tout sa k te vin pou yo, tout konstriksyon, tout bagay, byennèt ki te vin pou zòn sa yo, nou gentan pran kòb sa yo, nou manje, nou gagote yo. Al fè bagay nou nan lòt peyi, al fè kay, al fè tout bèl biznis nou, al mete fanmi nou, madanm nou. Ok, pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm non, nou p ap chita pale avèk bandi, nou p ap chita pale avèk geto, ok. Men lòt zòn sa k pa gen bandi, k pa gen geto yo? Nou chita pale avè yo? Okenn moun nou pa chita pale. Fò n di sa. Lè gon seri de kòmsi yon seri de ti visye, yon seri de ti domestik amiko, nou pran nou ba yon flè monnen, nou gentan achte yo, n ap fè yo pwone yon seri de bagay nan zòrèy moun pou nou. Ban m di nou byen, gon pakèt moun tou k al lekòl ki fòme, ki pa avè nou mesye, ki p ap antre nan lojik sa yo. Yo, gen moun ki wè wi sa k ap fèt la. Nou vann yon peyi de pye rive nan tèt. Kounye a nou pran pòz nou lage tout chay sou do ensekirite wi, peyi a gen ensekirite, peyi a bezwen sekirite. Menm jan w bezwen l lan geto a bezwen l tou. Geto a bezwen pou cha blende yo gen kamera ladan yo yon jou. Geto a bezwen lè yon polisye nan lari pou l p ap chwazi fè sa l vle yon jou. Geto a bezwen kòmsi lè nèg yo di operasyon pou nèg la pa rive l kache anndan yon bout fè l ap voye bal tiye tout moun ki pral fonksyone pandan nan zòn nan gen tout kouch moun ladan l. Wi nou tout bezwen sekirite, ensekirite a bay nou tout pwoblèm. Jounen jodi a la, si pou tèt mwen menm, m ta di bon oke, m se gwo lwa, fò peyi a ta ret konsa, bagay m ap byen viv, manti. M pa sèl moun k ap viv nan fanmi m. E tout lòt frè yo tou, tout lòt frè dam mwen yo, yo pa sèl moun k ap viv nan fanmi yo. Oke? E fanmi nou pa siyen akò pou n te la. Se leta peyi nou ki siyen akò k mete nou la. Nou chita la n ap pale de ensekirite, ensekirite, epi grangou ap tiye moun. Kòman ou pral konprann yon jèn gason nan katye popilè yo? Kòman pou l fè pa rejwenn yon chèf gwoup ame pou ba l yon zam oubyen pou fè yon ti pewòl pou li pou l manje? Apre 5 chèk li bay chèf la, wi l di l gen pwoblèm pou l peye yon ane lekòl, li gen pwoblèm pou l al nan egzamen, li gen pwoblèm oke. Chèf la ba li l yon jou, li ba li l yon 2 jou. Pa janm gen okenn kondisyon nèg yo reyini. Pou konbat ensekirite, premyeman, fò w detwi grangou, fò w detwi yon seri de bagay, fò w bay travay, epi kounye a la, moun kounye a yo menm ki pa chwazi mache nan lojik sa yo, kounye a w pral di oke, n ap bay moun sa yo bwa. Nou pa kreye anyen mesye, tout bagay ret nan pòch nou, nou kenbe tout bagay nan men nou, sèlman n annik ap ranse nan tèt moun, jape radote, gaspiye kòb, fè magouj, vòlè, goumen antre nou pou pòs, fè makak. An e sa yo k pral chanjman peyi an? E sa, e konsa n ap fè peyi an? Mesye, fè palè nasyonal anvan. Epi tou, vil pwovens ki poko gen nèg k ame k ap bay pwoblèm yo. Lòt zòn ki poko gen gwoup ame k ap bay pwoblèm yo. Rive ladan yo mesye. Rive nan zòn sa yo. Ranpli devwa nou mesye. Kòb yo la yo nan men nou, nou gagote yo, nou konnen yo la. Al fè sa k dwe fèt la. Pou ensekirite a rezoud, fò premye bagay nou fè, premye pwen pou n touche, se pwoblèm grangou chak moun. Gen moun k antre nan ensekirite a e grangou wi. Pa gon moun non mesye, nan oken peyi nan mond lan non, k ap rete pou l ap mouri lafen pandan l jwenn yon wout pou l fè, li ka manje, pou l siviv. L ap fè l wi, pou l manje. Nou bouke bwè san jenès yo. Nou bouke bwè san timoun ki pa ka al lekòl ankò, paran yo pa ka ba yo manje, k antre nan mitan gwoup ame yo, kounye a k ap bagay. Nou bouke. Wi, fòk tout bandi mouri, fòk tout bagay mouri. Men, èske nou pa konnen gen anpil nan ti jèn ki lekòl yo ki pa ka peye lekòl ankò, fanmi yo pa ka fè anyen pou yo, ki oblije al mache dèyè yon nèg ki gen zam pou l ka jwenn 2 gouden pou l degaje l, pou l manje, pou l viv a moun lakay li. L oblije. Men e pa ak volonte l li fè l. Nou menm tou, lè n te pot zam bay gran responsab nan geto yo, nou pa t sonje nèg sa yo e viv yo pa t ka siviv ankò, yo pa t ka reziste. Nou te mete yo nan yon kondisyon. Nou mete tout moun nan yon kondisyon pou y aksepte tout sa n bezwen fè. Epi aprè, nou toujou ouvè pòt politik nou pou n fè tout sa n vle. Mesye, peyi a wè nou. Gon pakèt moun ki wè nou. Yow, n ap trete nèg nan geto yo kriminèl. Nou menm kisa nou ye? Bon moun? Nou pa kriminèl? Nou pa kriminèl? Nou gen kè? Tout, yow, tout geto yo la ame, tout geto yo la nèt ap viv nan move kondisyon. Tout nan geto yo, tout moun nèt ap fè move zafè pou yo manje, pou yo siviv. Nou menm nou still ap bwote lajan yon peyi, n ap fè tout zak. E pwoblèm ensekirite peyi a genyen, e pwoblèm grangou a. Bon pa rezoud grangou w ap rezoud ensekirite. Tiye m jodi a la, ap gon lòt nèg kounye a la grangou nan mouda l ki jwenn yon zam l ap leve menm jan. Tiye yon lòt demen, yon lòt ap leve menm jan nou bouke fè l. Nou fè l sou Dieudulme, nou fè l sou Bralian, nou fè l sou lòt, nou fè l sou lòt, nou bouke fè l sou yon pakèt lòt nèg, menm pwoblèm nan releve. E nan tout sa n ap diskite la yo m poko janm wè nou teke pre grangou a. Yow, se grangou k met sa k gen la la. Bon ann pran egzanp. Ann pran egzanp Etazini. On gran peyi, tout kondisyon reyini pou on moun viv. W ap gade on nèg konn annik chwazi l pran on galil, l antre nan on lekòl ki gen plizyè timoun, on ti jèn ka annik antre l al rale galil li, li vide bal sou plizyè timoun, li tiye yo. Sanl pat grangou, sanl pat anyen, li te jwenn travay, li jwenn lekòl, li jwenn tout bagay. Se Ayiti, nou met moun nan kondisyon grangou, nou met moun nan yon kondisyon kote l pa ka pa fè tèl bagay, epi e la nou vin ap chante kote lidèchip nou. Pou gen lidèchip, fò w pwouve konsyans pou wè sous pwoblèm sa kote l soti a, kòman w ka rezoud li. W ap prepare benyen de san, epi tou w ap mande chanjman. Chanjman pa janm fèt avèk benyen de san non, e bann zanmi m yo. Hein, banm di nou yon bagay. Kòman chanjman sa ye la? Nan, nan, nou pral fè peyi. Palè pa fèt. Pa gen okenn kote menm k ap fonksyone nan peyi a. Hein? Ok, Okap Ayisyen pa gen bandi, kisa n fè ladann? Ki vi moun Okap rale? Ki chanjman k gen Okap? Moun Jeremi, pa gen bandi. Zòn sa yo, ok, yo pa jan nou konn ap di a, yo pa bloke, yo pa gen barikad, yo pa gen anyen, yo pa gen nèg ki mete yo an otaj. Kisa n fè ladan yo? Hein? Miragwàn, kote n ap di nou mete sesi, se lòt bò, bagay, sekirite. E sèl pwoblèm sekirite? An kòmsi n bliye tout sa n vòlè, tout zak nou fin fè, tout bagay nou fin fè la. Nou pran bagay ensekirite sa mesye, pou n fè l fon dizan n ap pale de li pou n bwote mesye. Yo, m ap bouke di nou sa, pèp ayisyen kale je nou. Mwen m pa bezwen moun vin kanpe avè m, kanpe pou tèt nou, kanpe pou peyi nou. M pa bezwen moun vin kanpe pou di bagay, pou moun fè sesi se lòt bò. Kanpe pou peyi nou, kanpe pou tèt nou. Yo, twòp moun sòt panse pou nou, twòp visye panse pou nou, twòp moun grangou panse pou nou. N ap gade eta yon seri de moun. Yo, moun nan pa menm gen yon bon non familyal. Epi kounya la moun sa e li k ap panse pou ou. Kòman l pral panse pou ou a? E rete w annik rete moun nan ap radote nan yon mikwo, li bay siyati, le premye fwa w tande siyati sa, ou pa konn si siyati sa pa t konn abitye vòlè bèf, vòlè kabrit moun deja, epi l tonbe ap di moun vòlè, li tonbe ap pale de prezan, epi kounya li menm, fiti pa l li bliye l. Yo, mesye m di nou sa tout moun konn tout moun nan peyi a. M pa pral janm pran pòz m son bon moun. Men jodi an la, si m ka pa bon moun, se tras nou m swiv. Twòp leta, twòp otorite, twòp gwo chèf pase nan peyi m nan k pa bon moun. Kounye a pou yo te kite m grangou, yo mete m nan yon kondisyon, pou yo te mete m jan m ye a la, epi kounye a.